ak chatiman moun Jida yo. Seyadi, yo ekri peche moun Jida yo ak yon sizo an fè. Li make nan kè nou ak yon pwent an dyaman. Li grave sou kat kwen lotèl nou yo, pou pitit yo ka sonje tout lotèl yo ak tout poto repozwa yo plante bò pyebwa plen fèy sou tèt mòn yo. Nou menm k ap fè sèvis sou mòn yo, nan mitan pyebwa yo, m ap fè moun vin piye richès nou yo ak trezò nou yo. Poutèt peche nou te fè sou mòn yo, toupatou nan peyi a, se nou menm ankò ki pral bay peyi mwen te ban nou an. M ap fè nou tounen domestik lènmi nou yo nan yon peyi nou pa t janm konnen, paske nou te fè m fache. Kòlè m tankou yon dife ki p ap janm mouri. Men sa Senyè a di ankò, Madichon pou moun ki vire do ban mwen, pou mete konfyans yo nan moun parèy yo, pou konte sou sa moun ap fè pou yo. Parole du Seigneur. Bondye beni w. E nou gen yon sijè ke nou tire anndan tèks lan, e ou kapab anbrase moun ki bò kote w la pou di l sa. Tounen vin jwenn Bondye pou madichon l pa tonbe sou ou. Mwen yon dezyèm moun di l sa, di tounen vin jwenn Bondye pou madichon l pa tonbe sou ou. Men byeneme, tounen vin jwenn Bondye pou madichon l pa tonbe sou ou. E si ke Dye mande w pou w kapab tounen, se ke petèt ou te la deja. Bondye beni w. Ou te ka nan wout la deja, men ou fè wout kochi. Ou bezwen kase tèt tounen pou w kapab vin jwenn Bondye pou madichon l pa tonbe sou ou menm. Jistavan, mè byeneme, nou vle fè yon panorama nan liv lan, kote nou sot li an, ki se liv Jeremi an. E petèt m pa konnen si predikatè ki te preche yo deja yo, yo te fè sa. Men mwen m toujou renmen fè sa. Donk pou m fè yon panorama de liv kote m sot fè lekti a. Donk liv kote m sot fè lekti a, ki se liv Jeremi an, e ki se Jeremi menm ki ekri liv sa. Li ekri vè lane 630 a 580 avan Jezi Kris. Bondye beni w. E kiyès Jeremi te ye? Yo di nou Jeremi se te yon pwofèt dè nasyon. E Jeremi e se te yon prèt ke l te ye tou. E lè Bondye rele Jeremi, Jeremi te di m twò piti. E paske poukisa Jeremi te di m twò piti? Se paske nan tan de lontan, pou yon moun kapab kanpe pou pale kòm yon pwofèt, yon timoun pa t ka kanpe pale tankou yon pwofèt. E fòk ou te aje de 30 an. E pa vre, pastè? Fò te gon aj e pou te kapab kanpe pou te pale e nan non Bondye. Donk, Jeremi, lè Bondye rele Jeremi, Jeremi pa t gen anpil laj. E selon rechèch ke n fè, yo di nou Jeremi te aje a laj de 17 a 20 tan. Anviwon 17 a 20 tan. Donk, Jeremi te twouve l te twò piti. Li pa t ka reprezante. E Jeremi te menm di, m pa konn pale. Bondye beni w, wi. E sa m renmen nan Bondye, li pa gade moun sou aparans e sou jan ke w entelektyèl, sou klas ke w fè, pou l kapab fè w reprezante kote l vle, al ansanm avè w la. Bondye beni w. Jeremi di, Mèt, m pa kwè m kapab. Epi Mèt la pral bay Jeremi yon repons. Li di Jeremi, Se pa ou menm ki chwazi tèt ou, men se depi nan vant ke m te gentan konsakre w deja. Bondye beni w legliz la. E se sa m vle di nou chak ki la aswè a. Poze tèt ou kesyon, èske se ou menm ki mete tèt ou anndan levanjil la? Èske se pa ou se yon chwazi ke ou ye? Bondye beni w legliz la. E chak moun ki la aswè a, ou pa t ka mete tèt ou la aswè a, se paske w se yon chwazi ki fè w ka chita la aswè a. Se pa ou ki chwazi tèt ou. Men se Dye ki chwazi ou. E pastè Wilfrid ou wè la, se depi nan vant ke Dye fè chwa de li pou l pastè legliz la. Bondye beni w legliz la. E lè Jeremi tande mèt la di l sa, e Jeremi oblije obeyi mèt la paske ou pa ka fè tèt di ak Bondye. E lòske Bondye rele w, li fè pwovizyon pou ou deja. Bondye beni w. E mè byeneme, se Jeremi ki ekri liv sa, ou pral wè. E Jeremi, Se li menm ki pwofetize e tout dènye pwofesi pou peyi Jida. E se li menm e mèt la t ap kominike de bagay. E menm lè pèp la t ap pral nan kaptivite, e menm lè pèp la te nan kaptivite, te gen 70 an nan kaptivite, e se Jeremi, mèt la te bay mesaj pou te pote ba pèp la. Bondye beni w. E mè byeneme, pèp sa ki se pèp Jida, se pèp chouchou Bondye, e yon pèp ke Bondye renmen anpil, e ki fè menm pati pèp Izrayèl la, e pa bliye akòz de peche pèp la, Bondye te divize pèp la, te gen wayòm di nò e wayòm di sid. Bondye beni w wi. E ou pral wè, pèp Jida, se youn nan pèp ke Dye te mete anpil aksan sou yo. E a chak fwa yo peche, Bondye oblije pini pèp la. Bondye beni w. E pèp Jida, yo pa janm vle, gade, malgre tout sa Bondye ap fè ansanm avèk yo, yo toujou rete nan peche a. Yo toujou rete nan malpwòpte. Bondye beni w. E gade, Bondye sitèlman renmen pèp la, li avèti pèp la plizyè fwa pou pèp la retounen, pou yo vire do bay vye bagay y ap fè yo, men pèp la refize retounen. Pèp la toujou rete menm kote yo ye a. E nou wè a chak fwa pèp la peche, Bondye pini pèp la. E youn nan bagay ou pral wè, sa k fè Bondye mande pou pèp la kapab retounen, se paske pèp la te lage kò yo nan peche. E nou pral wè de gran peche ki te fè Bondye fache avèk pèp la. Premye peche a, se paske pèp la, yo te rantre nan idolatri. Bondye beni w legliz la. E piske pèp la, yo kòmanse adore imaj taye, yo kòmanse mete konfyans yo nan fo bondye. Bondye beni w wi. E sa k fè li di w, pa konte sou moun, men konte sou Bondye. E benediksyon pou moun ki mete konfyans yo nan Bondye, e madichon pou moun ki mete konfyans yo nan moun. Se sa k fè Bondye di pèp la, pa mete konfyans ou nan lòm, men se nan mwen pou mete konfyans ou. E ou pral wè, se sa k fè Bondye, gade, li t ap pale ansanm avèk pèp sa ki se pèp Jida, paske pèp la t ap adore imaj taye, yo t ap adore estati, yo, gade, yo te plis mete konfyans yo nan pyebwa, yo te plis mete konfyans yo nan imaj taye, e sa te fè Bondye fache. Sa te fè Bondye fache anpil. E sa k fè ou pral wè depi nan vèsè premye an, mèt la di, m pa ka gade peche pèp la. Li di, m ap ekri peche pèp la nan tout poto ot lotèl la. Bondye beni w legliz la. Pou pitit pitit yo kapab wè kantite peche ke yo fè. E jodi a, M kapab konpare legliz, mè byeneme, tankou pèp Jida. E m pa menm di legliz menm, m kapab konpare pèp ayisyen tankou pèp Jida. Malgre Bondye ap rele nou, wi se vre, malgre pafwa nou anndan legliz la, wi se vre, men pafwa n ap adore ti imaj taye an kachèt. Bondye beni w legliz la. Nou gen ti idòl nou anba matla. Nou gen ti idòl nou anba kabann nan. Bondye beni w. Gade ou pa ka fè Bondye plezi. Se menm bagay la. Paske ou pa ka sèvi de mèt alafwa. E ma byeneme, Dieu est un Dieu jaloux. Dye pa ka pran nenpòt bagay. Gade lòske ou di w ap sèvi Bondye, ou pa ka adore lòt imaj taye ankò. Bondye beni w legliz la. E w ap sezi wè. Gade, pèp Jida, malgre gade Bondye ap mande yo tounen, malgre yo pran pòz yo legliz, malgre yo pran pòz y ap sèvi Bondye, y ap adore Bondye. Wi, se vre, mè byeneme, men pafwa yo gen mouchwa, men pafwa yo gon pyebwa, se ladan yo mete konfyans yo. Yo gon sen, se ladan yo mete konfyans yo. Gen moun, gade, mè byeneme, gade, malgre chak dimanch ou wè l vin legliz la, men chak swa li gon ve li mete nan kabann li. Bondye beni w legliz la. Li kouche avè l. Ou pa ka fè Bondye plezi. Ou pa ka fè Bondye plezi. Et dans le Psaume 24, il dit, qui pourra monter à la montagne de l'Éternel? C'est lui qui a la main innocente et le cœur pur. Sa vle di ke moun ki ka pwoche devan Mèt la, se moun ki gen yon kè ki inosan, ki gen yon kè ki pi. fi, se moun ki gen yon kè.